Bon, m ap di mèsi Bondye lavi a e yon gran salitasyon avèk la matrice de l'humanité. Mwen se Ayisyen, nèg ki soti nan zantray Lafrik Ginen. Nèg yo bwote vini nan peyi Dayiti. Mwen mete san m, mwen mele san m ak endijèn ki te premye abite tè a. Mwen mele san m ak blan ki te vini fè tout nou tout esklav isit. Mwen se Ayisyen, nèg ki fèt ak kò, ak san, ak nanm, ak bon zanj. Bondye lavi a, mwen di ou mèsi, gwo kout mèsi pou ou. Ou menm ki mèt tè, ou menm ki mèt dlo, ou menm ki mèt syèl, ou menm ki vin, mwen vini devan ou jodi a. Jodi a, voye je ou gade mwen, epi pran ka mwen. Mwen mande ou eskize m pou tout sa mwen fè w ou pa renmen, e mwen mande ou pou w mete padon, sajès ak lanmou nan kè mwen. Mwen ede mwen respekte ak pwoteje lavi tout kote, tout tan. Ban mwen fòs ak kouraj pou mwen ede sila yo ki pi fèb. Pa kite mwen, pa kite mwen tonbe kote m pa t dwe tonbe. Pa kite pouvwa ak richès vire lòlòj mwen. Ede m tanpri, pa kite mechan fin avè m. Bon, mesye, e nou salye tout nèg, tout moun, tout nwa, rich kou pòv, blan kou nèg, malere kou gran nèg. E n salye, nou voye yon gwo kout chapo ak tout ansyen zansèt nou yo. Donk, mesye, jodi a mwen vini mande kote nou e sa n ap fè menm. Paske nou ta renmen konnen kote legliz e katolik, kote legliz e pwotestan ye e kote vodouyizan yo ye tou. Mesye, epa pa gen youn nan nou k ap travay oubyen k ap goumen pou n retire Ayiti nan sa l ye la a? Mesye, nou pa wont pou pwòp nou, pou nou menm nou kreye pwòp estrikti nou pou nou retrese lavi nèg nwa konsa? Mesye, pou nou pran tan nou, pou nou pran san nou, pou nou ap bay nèg zam, ame nèg ak gwo zam fann fwa nan men pou al maltrete mas popilè yo. Yo se san nou wi mesye, yo se zantray nou wi. Mesye, Ayiti n ap maltrete konsa, se pa pou sa zansèt yo te travay non mesye. Zansèt nou yo te travay pou nou te ka viv alèz antanke pitit, pitit pitit. Pou pitit nou te viv byen, nan diyite, nan libète, nan fyète. Mesye nou pa janm tande vwa lerison ki t ap di nou men nan men pwen de trèt, konnen frè nou pa brannen, mouri pou patri nou se byen. Jodi a nou pran tout plezi nou pou nou maltrete Ayisyen. Ayisyen ap manje Ayisyen. Menm lè nan lòt nasyon yo genyen l tou. Men, isit li pi di, isit li pi terib, isit li pi trajik, isit li pi kriyèl. Mesye, sispann, sispann. Mesye, nou pa ka dakò pou nou legalize tout moun. Nou pa ka dakò pou nou legalize yon seri de nèg pou al fè masak mesye. Li pa bon. N ap peye sa mesye. Donk m ta renmen nou konnen, lè se yon moun k ap fè n peye yon konsekans, gon lòt moun ki ka di otan. Men se lè se lanati k ap fè n peye yon konsekans, l ap fè n peye l san fen. Paske ou se limyè, se pou limyè w la briye. Jezi ki pran yon lanp, li limen l, li mete l sou yon etajè. Li di mesye yo pa konn pran lanp pou yo limen l, pou yo mete l sou anba kabann. Paske lè w se yon limyè, se pou w klere. Li pran l, li mete l sou yon etajè. Sa vle di limyè a dwe briye. E depi ou pa dakò, ou se yon limyè pou briye. Donk ou se manm fondatè sa yo rele lobskirite. Lobskirite se ou menm ki kreye. Paske ou pa dakò limyè briye. Mesye, mwen menm, m ap di nou, m gen yon egzanp ki trè klè devan m, sou prezidan René Gracia Préval, te gen yon madam ki te minis sante, e madam sa te malad, l ale lopital e li mouri pou san. M ta renmen nou konprann sa. M ta renmen nou chita, nou analize grenn pawòl sa. Sa di lanati p ap padone w. Tout moun ka padone w. Sof lanati li p ap padone w. Paske se sa w fè ou gen pou peye. Mesye m ta swete chak moun konnen ke gon grenn zanmi w ka fè l. Mèsi.